Yo, elimine sa. Pa gen lavas. Anfòm, wi. Ou pa de fanm sa w t ap pale m talè a? Ti manzè menm mèt la. Kèt menn, manzè gon koko anba moun nan, e pa ti koko non papa. Se menn, se wè gwosè koko manzè menn. Wè menn. Ya, oh, wè gwosè koko manzè, pa vre? Ya, yon mèt 8 manzè menm. Shit! Mwen mwen wè, wè wè byen sa. Èske se tan wè gwosè koko manzè? Ou pa gwosè koko lòt kote non? Monchè menn, m pa ka di w. Paske gwosè koko sa mwen nan mouda fanm sa frè m. M pa konnen non. Yo, kouman fè de koko n ap pale mesye? Koko, koko, tout jounen, tout lasent jounen, n ap manje koko, n ap dòmi koko, nou leve, n ap bwose koko, poukisa? Misye gen avantay. Li gen avantay. Ban m di w menm. Mwen, mwen, sa k devan mwen, mwen hayi, bon, ou va, koko a premye nou nan bay sa. Non, yo, sa k devan mwen, mwen hayi. Non, tankou yo rele, kòman m ta rele? Devan manman. Devan manman? Wi. E sa k devan medam yo? Koko. Ya. Sa di, devan manman, devan manman, e devan medam yo? Koko. Sa pase, waw. Monchè frè m. Fanm sa gen devan ba. Men gwosè devan moun nan men. Tout ya, ya, ya. Men tout moun fèt a devan. Eskize m, eskize m. M di w bagay. Pandan mwen di men gwosè koko fanm nan men. Koko manman m li pa gen anyen. Non, fò m ta eseye mande w. Pa wè gwosè koko fi a. Èske manman w pa gen gwo koko? Pa wè sa gen gwo koko menm. Mwen menm, mwen p ap ban nou manti, mwen pa gen koko, mwen gen koukoun. Koukoun, koukoun. Men koukoun pa gen pou moun ap gade a. Te byen gade wi. Non. Men gwosè koko. Si patnè a, si madanm patnè a te gen koukoun, pa t ap gade, paske timoun ki gen koukoun. Mwen men timoun ki gen koukoun. Mesye, wè m ap di nou bagay. Paske mwen, wi, ou konn sa m ap fè? Epi mwen m pa fè piti ankò, pa sèl mwen fè. Eh, baz, ou konn sa m ap fè? Paske gwosè pawòl sa yo mwen ap pale, mwen, gwosè pawòl sa twò di pou mwen menm, paske m vle kite baz la pou kont mwen. Bon, bravo menn. Paske m non baz, paske m vle lage, paske pou jan mwen ap pale, m vle lage menm. Mwen pa bezwen pale koko medam yo, men manman. Bon, pandan se tan, mwen, sa w la menm, sa w la menm. Men gwosè koko medam yo. Men gwosè koko manman yo. Mwen sa w la byen anba avantyè menm. Devan, fò di konnen boul de traktè, bòdè. Ah, mesye, nou fè m fache, mesye, m ale menm. Gade manman, gade koukoun manman misye menm. Wè konn gwo balon Adidas, Ronaldinho konn al choute. Konsa misye de ou pale de sèl la epi w ale. Konsa ye menm, m renmen lè w rive sa bòdè. Pou m te tcheke misye, misye jalou anpil. Sa pa rete. Sa ka fèt papa? Bonswa jènòm. Kouman la frè? Anfòm? Wi mwen anfòm. Waw! Ou byen fre apremidi a wi. Men m fre tout bon vrèman. Men m ta renmen di yon koze. Yon bagay ki plis enpòtan nan lavi se Jezi Kris de Nazarèt. Èske w asèpte nonm sa deja? Bon, m poko asèpte l men m gen pou m pran l men dèfwa ke paske gen anpil bagay m poko aranje sa k fè m poko pran Jezi. Oh, gen anpil pawòl bagay ou poko aranje. Paske nan lavi, ou konn ki jou w fèt, ou pa konn ki jou w ap mouri. Se pandan ou ka kouche ou pa leve demen maten. Men si ou gen Jezi ki se lavi a, menm si ou ta mouri, ou pral nan paradi. Èske ou pa t ap renmen gen Sovè sa a pou tout vi w, kote w ap mache pi ansanm avè l? Men m konprann sa w di m nan. Men dèfwa ke ou konnen, gen de kèk ti bagay fò w aranje paske ou pa ka ale legliz ki nenpòt jan. Bon, paske bon, pou jan m ye nan moman la, paske m pa fin twò nòmal pou m al legliz. Anben, men sa w ap fè wi. M t ap renmen pou lè m ta rankontre w ankò, pou m pa wè w nan fason m ta wè w ap mache tankou yon sèvitè pou viv tout estil kretyen an. Kote yo wè w pou yo di men frè levanjil la. Menm si w pa asèpte Jezikri jodi a, m ap priye pou ou pou w kapab vin jwenn Kris. Nou p ap ret anpil non paske m gen pou m mache preche levanjil la nan tout zòn nan, paske pou fè kèk nanm antre. Ou pa t ap renmen sa, men kòm tou ou mèt ale, n ap pale yon pwochèn fwa ankò. Non, pa gen pwoblèm frè pa m. Ben dakò. Wi, se konsa bagay la ye. Non, ki nenpòt fwa m rankontre avè w. Dakò, dakò. Ok, ok. Wi. Èske nou koute konn nèg la ki vin banm levanjil mesye? Sa l ka fè menm? Waw, men m gen anpil bagay nan vi m mesye men m poko fè. M pa kwè m ka pran levanjil la konsa. Kè, a yon lòt fwa ankò. Paske si m rankontre ak misye m ap pran l men pou jounen jodi a m pa ka. Pa gen bon non pa gen. Men nèg toujou la. Mwen nèg yo la di nou nou la di nou. Pa gen yon bon Chinese. Ba mwen. Bonswa mesye. Ban m di nou, konsa w antre sou moun wi. Non. M pa deranje w, èske w te gen yon bagay ou t ap fè paske m pa konn si m deranje w sèlman. Non, eskize m, ou pa ka deranje nou. Ban m di w, paske si pou ta deranje nou, pa ta son moso nan nou bay Bondye deranje. Pran ajenou, pran ajenou. Ou pa pase m nan tenten, m jis pote levanjil la. Ok, ban m premye. Kanpe la. M ap fè nou levanjil sa, m ap fè nou. Ban m premye pawòl nou te di la, mesye. Ban m pran levanjil. Ban m premye pawòl nou te di la, mesye. Vle sa levanjil. Non, e pa sa m vin regle bò isit. M vin ba nou levanjil pou m ramne, sa vle di chèche moun ki nan mond lan pou yo vin jwenn Kris. Kanpe la pou mwen. Mete la pou mwen. Eskize m, eskize. Chita. Bon, m alèz, m ap chita, paske sèvitè Bondye pa konn pè, menm si yo te gen zam sou yo. Sa, ay! Poukisa, poukisa? Non, se pa sa ki esansyèl. Kòman, non, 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 kòman sa rive? Yon sandal, yon sandal. Sa se kraze. Kraze. Kòman sa? Zanmi, desann, desann, desann. Wè lameri tou? E m ba w 5 minit pou w kanpe la, se pa t nenpòt. M pa konprann misye. M pa konprann. M pa konprann. Sa vle di nou pa pran levanjil la? Bon, bon, mete la. Ay, se pa konsa levanjil la, se koute pawòl la. Se pa n ap pase nan vit, mesye. Jwèt pa gen timoun? Poukisa vakabon se konsa? Ban m 10 dola sou la non, papa. Ban m 10 dola, ban m 10 dola. Ak levanjil la. Ban m 10 dola. Tande sa w di, Bondye, Bondye te rayi nou. Se pa n ap pase nan jwèt. Bondye pa renmen m anpi gade m ap mete efò sonn. Bon, m dakò. Pran pantalon m sou mwen. Bon, pa Bondye pou pa dakò. Tande sa misye ap di. Nou pa ta vle pou. Ban nou bay, ban nou bay. Ay, gade. Tem li yon pasay pou nou. Pasay. N ap se pa. Sa. Mezanmi, kote m pran jodi a? Ey! Fè misye fasil. Bondye, m ap vle yon chanjman. Fè misye dekanpe la. Tande, bay li pasay. Mesye, silans. Jezi renmen w tande. Fò m plenn wi. Jezi renmen nou tande. Fò m plenn wi. Ou pa plenn wi. Fò m gwòs. Fò m gwòs. Nou pa vle pawòl la? Ebyen, mèsi, mèsi. M ale, m ale, m ale. Ou pa menm pete, genlè ou pa manje anyen menm ou menm. Tout yon grangou, tout yon sa, ou pa janm. An menm tan, fò n al bò ti machann nan dèyè. Ok. Yo grangou sa, grangou sa, grangou. Grangou monchè, pa grangou, pa grangou, pa grangou. An men fout la non, e pa gason e. Zozo. Lanmèd. Se ka misye, levanjil li ye vre ou bòkò? Gade, gade. Ti pase ak mwen, gade ti pase ak mwen. An men vin chita fèt. Leve non. Otan sa. Otan sa lou gade sa, sa m ap. Gade ti pase ak mwen non, silvouplè. M ap vini, m ap vini. Retire men sa la, m ap vini. Mezanmi, gade imilyasyon jèn gason ban mwen. An, e kòman m pral fè pou m ka bay levanjil sa la? Paske m ap preche yo levanjil, y ap pase m nan jwèt. Men, yo pa konn kisa k Bondye, men Bondye gen. Pas, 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 pas. Silvouplè, silvouplè. Sa w gen? Vin ede m leve, li tonbe. Li tonbe? Ti gason an tonbe, silvouplè, silvouplè. Nan blag, nan ale, nan ale. Vini, vini, vini. Men, men, bon gason ye, men gason ye. On ti vant fè mal gen lè gen. Sa w genyen, sèvitè? M santi m pa bon. On ti vant fè mal. Kòman w pa ale, sa w genyen? Yo konn kouche sou kabann ou. Leve kanpe, leve kanpe, kite pi wo. Kwè pa mouri. Mouri? Mont sa nan men m prete. Non, kite mont lan. Nan men m prete, e si m mouri avè l, li p ap mouri. Li p ap mouri, an nou. Lè m konpoze yon bagay nan valiz la. Ban m nan valiz la. Bon, pran valiz ou. Sa pa fè anyen. Kite m di w yon bagay, leve chita. Leve chita. M pa ka, m pa ka. Leve, leve, leve. Oy. Leve, leve. Oy. Misye, Bondye m pran. Non, moute la, moute la. Vini, vini m di nou yon bagay. Si te mouri, m pa pran valiz. Vini, vini. Men sa m ap di nou. Si te mouri, koute sa m ap di nou an. Men sa. Ke m deklare pa lafwa, pa Lespri ke ou geri kounye a. Leve. Pase, pa renmen pou yo priye avè l. Non, m te rele w pou vin ede nou kenbe l. M p ap priye avè l. Leve, leve. Te m di nou yon bagay. Te m di nou yon bagay ki pi enpòtan nan lavi nou. Koute sa, jenn gason, pa fè kè sote. Li p ap gen anyen. Pase, pa renmen pou yo priye avè l. Pa pale bon pawòl pou li konsa ye. Men sa k gen nan lavi. Jezi se sovè a. Nou pran pou mwen ye, pas. M dakò. Li se laverite e lavi. Wè, depi w prè pou swiv Jezi, pou mache ansanm avèk li, kounye a menm, ou tou prè pou geri. Sa w di? Pas. Bon, se sa pa la, pas. Fè pou mont lan, pou mont lan nan men pou se tonm nan la rantre sou li, pas. Pwoblèm, pas. Ki pwoblèm ou gen, jèn? Nou kanè lakay la, nou pran ogou. N ap boule tout. Pas, wè sa m di w la, pran mont la ban mwen, pas. Ay, kite mont sa, pas. Se demon la pral. E gen yon dyab ki rele si li je wouj konpas. Li konn manje moun. Non, m gen pwoblèm, m gen kapasite nan chase. Men valiz la m te kenbe pou ou, wi. Gen lè gen bon sans, sa e pa. Men sa konn n ap fè? N ale lakay la. Men valiz la, pran nan men m non. N ale lakay la pou m priye pou ou, pou m ba w levanjil la. Èske w tou dakò pou w sèvi Bondye ansanm avèk nou? Pa gen lajan, men fò ta boule tout bagay. M ap boule tout, m ap boule tout. Men pas n ale la. N ale, jènòm, n ale, n ale. Pas m ap tann yon moun la, wi, pas. Non, n ale. Lè fini, ou pa fè manje pou manje. Ou gen manje lakay la? N ale, n ale, n ale. N ale. Ou gen manje lakay la? Kenbe, kenbe, kenbe. Dèfwa nan lavi, moun ou imilye a, se li menm ki pou pwoteje ou. Konsa yo t ap pase jèn gason an nan betiz. Men lè pa byen an pran youn nan jennonm yo, sa lòt la fè li menm? Li kouri l al chèche sèvitè a pou l kapab jwenn yon solisyon. Konsa menm sèvitè a pa t fè tèt di, li vin pran yo, li fè chemen avè yo. Ou menm k ap gade videyo a, pa bliye kite yon kòmantè, like, se frè Jino k avè nou.